Moyiz te konfye nan Letènèl. Se sa k fè l di nan Psòm 46, Alelouya, vèsè 2, li di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours. Sekou a kilè? Sekou a kilè? Dans la détresse. Si w poko jwenn sekou Bondye paske w poko gen detrès. Dèfwa nou vle Bondye entèveni men nou poko menm vle pran detrès la. Dèfwa Lesenyè se nan detrès la l desann. Amèn, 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 amèn. Secours dans la détresse. Secours dans la détresse. Secours dans la détresse. Èske legliz Bondye a la? Toujou nan menm pakou, sa se yon premye egzanp ke m pran pou ou. Gon lòt egzanp ankò ki te atire atansyon m pandan m ap fè lèkti biblik lan. Nan 2 Kwonik chapitre 22 vèsè premye a 11, kote depi aprè lamò de Jozèf, depi aprè lamò de Jakòb, padon, te gen de tribi ki konstitiye de tribi espesyal. Gen Jida, kote Bib la gentan di ke se ladan l linye posterite ki pral sove limanite an l ap sòti. E se sa k fè m ap di w, dans la parole de Dieu, le combat, tout konba ou wè k t ap fèt lontan yo, yo pa t genyen sèlman pòte fizik. Se te konba entre le ciel et la terre. Menm lè w wè David al nan batay, se bagay Bondye l t ap fè. Paske konba k t ap mennen an, se pa t moun avèk moun. An tèm pwòp fizik, se pa t enterè pèsonèl, men se l'intérêt de Dieu. Satan fè de mwayen pou l elimine tribi Jida. De mwayen, de entèvansyon l fè pou l elimine tribi de Jida. E w ap ede m anpil pandan m ap pale sa avèk ou nan 2 Kwonik chapitre premye, 2 Kwonik chapitre 22, vèsè premye a kontinye. Gon gwoup Arab ki debake an Jida, ki vize sèlman pou vin elimine tout ras wayal la nèt. Pa konn si nou la avèk mwen. E a sèt epòk, se te Joram ki, antanke wa, li vin gen pitit li ke yo rele Azarya. Men Joram fè pitit avèk yon dam ki se fanmi, ki sot nan fanmi Akab. Piske l soti nan fanmi Akab, ebyen, gwoup Arab yo vini, yo tiye tout pitit Joram yo nèt, kote pou posterite a ta pran nesans. Sèlman moun ki te reskape, ki te kouri, se te Azarya. Azarya, lè l kòmanse domine sou tèt Jida, li vin gen koneksyon avèk manman l. Men manman l sòti nan ras Akab. Nou tout konnen kòman ras Akab te ye. Nan konsèy manman ba li, li vin ap fè bagay ki kontrè nan wayòm nan. E li te dire anviwon 1 an sèlman l fè sou pouvwa. Men konsèy fanmi Akab ap ba li, e l vin jwenn pitit Akab t ap gouvène ann Izrayèl, yo met ansanm pou ale e peri on lòt wa. E sesi, Joram t ap, e Azarya t ap ret viv nèt. Men difèt ke l fè alyans avèk wa Izrayèl la pou al atake, e wa Izrayèl la, Letènèl te gen pwoblèm avèk li, paske Bib la di, Letènèl te destitiye, non, li te enstitiye yon moun pou detwi tout ras Akab. E nan moman lè, lòske masak la vin fèt ann Izrayèl pou yo detwi, gade, wa ki se pitit Akab la ki t ap fonksyone a sèt epòk, e Azarya ki te nan menm kote a tou, li mouri. Yo tiye l. Kounye a la vin ret pitit Azarya ki se Joas. Amèn, legliz Bondye a. Ki se. se Joas. Joas li menm, li te timoun piti. Gen yon dam ke yo rele Jochabit ki pran l al kache l anndan tanp lan. Toujou postérité de David, paske si Joas mouri, postérité David lan li tou elimine, Jezi Kris pa t ap gen kote pou l pase ankò. Èske nou la avèk mwen? De entèvansyon pou peri. Wè, on timoun ki rete wi. Timoun nan rete, sèl timoun nan k pral elimine nèt nan fanmi Jida, pou ras Jida pase nèt, fini nèt, gon moun ki pran timoun nan l al kache l nan yon tanp pou l vin grandi. Poussé par l'Esprit. C'est l'intervention de Dieu. E se sa k fè maten an m ap di w lòm mèt vle elimine w, Lesenyè toujou gon dènye rekou pou ou. Wi! Lòm mèt vle elimine w, jiska la dènyè minit Bondye ap met moun ou pa t panse sou wout ou. Paske Bib la di quand Dieu approuve la voie d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Sa vle menm lè yon moun rayi w, si w konekte nan Bondye, Bondye ka fè l vin sèvi w demen maten. Menm lè yon moun rayi w, dayè antanke kretyen, moun mèt rayi w li itil ou. Paske tank ou gen moun rayi w, sa fè w priye anpil. Sa fè w jene anpil. Sa fè w chèche Bondye anpil. W ap bezwen moun pou ki renmen w, men w ap bezwen moun pou ki rayi w. Di moun kote w la, w ap bezwen moun pou ki renmen w. E w ap bezwen moun pou ki rayi w. Moun ki renmen w yo, y ap ankouraje w sou wout la. Y ap moute moral ou. Men moun ki rayi w yo, se moral espirityèl ou y ap moute pou konjene. Paske w gen moun ki rayi w. Depi moun nan rayi w, l ap tann echèk ou. Ou menm w ap lapriyè, w ap chèche Bondye. Paske w pa vle echwe. Èske w la avèk mwen legliz? E Bib la di se yon malediksyon li ye lòske tout moun ap di byen de ou. E maten an m ap di chak moun ki la, Lespri de Dye di m di w omwen fò gen de moun ki rayi w. Omwen fò gen de moun. Sak, amèn. Sa k fè m di de, sa k fè m di de moun nan, pou jwenn omwen de moun k ap pale w mal. Paske tank gen de moun genyen echanj, lòske youn pa jwenn sa k mal la pou lòt la ede l panse. Epi lòske y ap pale w mal, paske si se yon sèl moun ki pale w mal, lespri l ap lòk. Men lè gen de moun, ap gen refleksyon. Ap gen atab pou nou chita, pou nou wè, pou nou kapab elimine l. Lòske w konekte nan Bondye, pa pè eliminasyon lòm. Moun mèt kanpe kont ou, pa pè. Paske koneksyon pa, amèn, koneksyon pa isiba. Koneksyon pa nan zanmi, koneksyon pa nan ènmi, koneksyon pa nan Satan, koneksyon pa nan dyab, koneksyon dans le trône de la majesté divine, koneksyon nan Bondye ki anwo nan syèl la, koneksyon nan le Dieu très haut, le Dieu qui regarde sur toute la terre, le Dieu qui voit les justes, le Dieu qui voit les méchants, le Dieu qui domine sur toute chair. Grenn Joas sove. On moun ki sove l al kache l nan tanp lan. Sinon tout ras Jida t ap peri e Jezi Kris, Bondye te ka gon lòt pwen, on lòt limyè l ta pral klere. Men sa ta pral fè plis travay. M ap di w sa, Bondye beni w. Gen de moun ou wè k sou wout ou, Leseyè vle w ede moun sa. Lè w jwenn ede on moun, ede l. Paske demen maten moun sa gen dwa nan destin de Dieu. Moun sa gen dwa se on homme de Dieu l pral sòti. Sa k fè menm lè w gen on moun lakay ou, respekte l. Paske jodi a, amèn, jodi a ou ka wè l la, demen si Dye vle li ka on sèvitè de Dieu. Amèn. Se sa k fè m di w lavi se on boul li ye. Pa janm imilye moun nan vi w. Pa janm maltrete moun nan vi w. Paske moun w ap maltrete jodi a, gon sitiyasyon ka rive, se moun sa k ede w. Amèn. Amèn. Se pou, amèn, se pou aji avèk moun nan demen maten, lè w ap jwi de sa l ap ba ou pou ke w pa wont. Aji byen avèk tout moun k ap fonksyone avèk ou. Konbyen moun la k dakò pou aji byen avèk moun k ap fonksyone? Gon on lòt entèvansyon Leseyè fè ki nan Bib la, ki vrèman epate m anpil, se nan Estè chapitre 6, le vèsè premye a kontinye. Se istwa yon pèsonaj ke yo rele Aman. yon lòt pèsonaj ki rele Mardochée. Mardochée te devan tanp lan, te devan palè a. Li t ap swiv paske l pa t gen aksè pou l rantre anndan palè a. Men Aman te gen kapasite pou l penetre anndan tout palè a. E se sa k fè m ap di w pa janm egri de reyisit on moun. Paske dèfwa ou konn wè w nan sitiyasyon w ye a, se ou Lesenyè wè k reyisi tou bon. Pa janm egri dèske w wè on moun ap byen pase. Chak moun gen wout yo. Chak moun gen wout yo. Sèlman nan sitiyasyon w ye a glorifye Bondye. Pa imilye Lesenyè, pa meprize Lesenyè. Toujou leve l devan tout sitiyasyon. Oh! Aman parèt antanke chèf. A chak fwa l ap rantre, tout moun se mete tèt atè devan l. Pi l wè Madoche, se tèt anlè l rete. Amèn, legliz Bondye a. Se tèt anlè l ye. Wè, tout moun ki dekonekte avèk Lesenyè, li tèt atè devan moun. Men lòske nou konekte avèk Lesenyè, se èg nou ye. Tèt nou anlè. Bib la di, affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Men m respekte tout moun, men m pa met tèt atè. M respekte tout moun, men m pa pè pèsòn. M respekte w antanke èt, men m pa pè w. Se yon sèl moun m respekte de manyè pwofon, yo rele Letènèl dèzame. Kote l ye nan syèl la, si w di m pwostène devan w, mwen, amèn, m regrèt sa pou ou, m p ap kapab. Paske sila ke m kwè nan li a, ki se Letènèl dèzame, m p ap desann li nan sitiyasyon. Aman fè tout mwayen poutèt Mardochée, Aman planifye pou l touye tout yon nasyon. Genyen nèg ki kriminèl. Wè gen moun ki tèlman kriminèl akoz ou menm pito tout fanmi w peri. E l ap travay kont ou menm. Paske nèg sa li gen hèn nan kè l, li pa vle wè w. E mezanmi, se wòl Mardochée, Mardochée pa ka met tèt atè devan w, se yon payen w ye. Men tyen aske lòske l ap vini pou Mardochée di, wi chè Aman, Aman, wi chè Aman, Aman vi etènèlman. Men non, yon sibòdone w ye, sibòdone Asyeris ou ye. Epi l fè tout mwayen, li di bon l pral fè fason pou l fini avèk Aman. Epi l al fè yon pandezon pou l al pann Aman, pou l fini avèk li. Tout lè l ap fè pandezon, Letènèl pa janm di l anyen. Li met kòd la, tande byen. Letènèl te ka wè pandan l pral kanpe bwa tou, kanpe tou, sove Mardochée la, non, Letènèl vle fòk li fin fè pandezon dabò. Gen de sitiyasyon Letènèl konn kite moun fè l nèt. Ah, èske nou la avèk mwen? Epi pandan l la, misye fè tout planifikasyon e konsèy kiyès? Konsèy madanm ni. Konsèy zanmi l. Madanm ni di, non cheri, pou moun ou ye, Mardochée dwe respekte w. Mwen menm m konseye w se pou fini avèk misye. Epi Mardochée la devan. Men Mardochée te fè yon aksyon. Te gen yon konplo k fèt kont wa. M ap di w sa, lè w se kretyen nan pozisyon w ye a fè Bondye plezi ladan l. E tout sa w fè Lesenyè ekri l pou ou tande. Ou mèt wè moun pa rele w jodi a y ap rele w kanmenm. Toutotan w ap soufri fè byen. Toutotan w ap soufri fè byen. Di moun kote w la fè byen malgre moun ap fè w soufri fè l byen, fè l byen. Wa leve, wa pa gen dòmi. Wa gade, l ale nan liv li, lòske l gade, li wè gon aksyon ki te fèt. Kiyès nèg ki te fè aksyon sa? Mardochée. Se Bondye ki kòmanse sou dosye an. Epi l rele lòt mesye yo, li di kòmsi m ap swiv la, gon aksyon ki te fèt. E m al konprann lòske Bondye sou dosye w, li koupe dòmi moun. Lesenyè konn koupe somèy moun lòske l dekachte dosye w la. Si w wè moun ap dòmi sou ou paske Letènèl poko sou bò w. Jou Letènèl sou bò l, tout moun pral sou bò w. te fè? Ki sa m te fè pou moun sa? Wa, ki sa l ye, men ki sa l te fè? Li te gon de konplo ki te fèt, de moun te tiye m, e moun sa ki te denonse plan. Ou wè m ap di w sa, lòske w gen moun sou tèt ou, ou konn yon konplo k ap fèt sou li, ou kite l peri, konn yon trèt. W ap fè l tou. Ou wè Jida, m respekte Jida anpil. Paske si m wè Jida ka livre Jezi Kris, mwen pa konn kisa Jida pral di Mardochée. Wa di kèt, kisa m te fè pou moun sa? Epi, li di, voye rele Aman mwen. Men Aman konnen se wa rele l pou l al ba l grad davantaj. Frè m, gen de apèl yo fò, yo fò frè m, se pa grad yo pral ba ou non papa. Sa rele degrade. Sa rele destitiye. Paske w ap atake homme de Dieu, fò w respekte sa. Respekte moun ki gen koneksyon avèk le Senyè. Respekte moun ki dwat. Respekte moun ki sensè. Respekte moun Bondye. Gen 3 kategori moun ou pa atake yo. Aprann sa, ekri sa jodi a. 3 kategori de moun ou pa atake moun sa yo. Moun Bondye. Dezyèmman, moun ki sensè avèk Bondye. E twazyèmman, avèk moun ki fè w byen. Ou pa atake moun ki fè w byen. W ap peri. W a di, Aman, si w ta vle wa onore on moun ki fè l byen, ki konsèy ou ta ka bay wa konsa? Men misye met nan tèt li, se li menm. O mon wa, on moun ki fè byen pou wa, wa ta dwe pran yon moun li apresye anpil nan wayòm nan. L ap pran chwal wa, vètman wa, bag wa, met nan men l, epi moun k ap kondwi tèt cheval la, li pa dwe nenpòt moun. Li dwe yon moun ke wa renmen anpil. E mete kouwòn wa nan tèt li. Se konsa pou fè l, mon wa. Epi wa di, pa gen pwoblèm non. Tout sa w di m la nèt san manke. Al fè l pou Mardochée. Bib la di, Aman sòti avèk wont, tèt atè. Menm lè w wè moun tèt anlè devan w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Lesenyè pral fè tout tèt anlè, tèt atè. Mesye mama, wa wi k bezwen w. Èske w la avèk mwen? Epi li mete Mardochée, netwaye, mete kouwòn nan tèt Mardochée, epi l kenbe tèt chwal la nan tout vil la. Men moun wa ap onore a. Men moun wa ap onore a. Men moun wa ap onore a. Epi Estè anba anba l al kot wa, li tris. Men se wè, lòske w sou mouri a, menm moun ki pa t sou bò w ap fè konplo kont ou. Estè al kot wa, li tris, wa di sa w genyen? Li di se Aman wi k ap fè konplo kont pèp. Ou konnen menm pandezon l fè pou. Vle di ke Letènèl kite Aman konstwi pandezon an pou li. Kèt, swivan konplo w ap fè a e kont ou menm w ap fè l wi. Di moun kote w la sa, konplo w ap fè a se kont ou menm.